Men m garanti w ke asireman petèt li mèt sa 30, 40, 50 pousan. M kwè gon pè Mak ki swete petèt gon lòt eksperyans. Asireman. Èske n ka di sa? Mais je suis d'ores et déjà disposé de faire une autre expérience et je l'avais fait déjà. Lè m konsiltan a l'UNESCO, ou pa kwè m ap bwè alkòl. Ti mesye sa yo k vin jwenn mwen ap bwè alkòl la, yo vin jwenn mwen nan sitiyasyon à laquelle kote ke j'ai tout perdu paske m gon bann moun k ap taye zèb anba pye m pou koupe, pou fè m pa gen kontak anbasadè Amerik de l'UNESCO ankò, pou yo tire djòb la nan men m, pou m pa nan ministè de la culture ankò, pou yo fè yon seri de movèz aksyon. Ce qui m'a vraiment insulté, m di, oh, gade yon seri de nèg ki pase inivèsite, y al etidye nan gran peyi, epi y ap goumen avè m mwen menm ki toujou ann Ayiti. Ki toujou ann Ayiti. Sa montre w ke isit, gon egosantrik ki egzajere. Wi, ki egzajere. Èske Pè Mak gon aktivite l ap fè pou kounye a? Paske kanmenm, fò w pran swen tèt ou, petèt sa gen dwa rive, wi, pitit ou li ki tèmine lekòl, men èske kòmsi yon fwa si l ta kwaze papa, paske sa yo ka bay sousi, men èske w gon aktivite w fè? Paske kanmenm fò w manje, fò w bwè. E pour ainsi dire, m kapab di w ke m jwenn yon petit support de mon grand frère. Ok. Par contre, avec le peu ke l voye ban mwen, m bat pou m surviv. Ok. Men, m pa okipe m de sa. M toujou ap soumèt de pwogram. Se pwogram mwen yo pa pran o serye. Paske toujou gon moun ki di, a, nèg sa te pase la.